La, epi kounye a la pou nou avanse. Ok. Kote lòt e... Non, w ap mal pase. Ok. La gon gato sou tab la. Wi. Gon gato sou tab la. Wi. Paske, ou wè jan ou prale la, ou tankou se yon moun ki pral sal gato a paske ou pral fè bagay. Wi. Men sa se yon kouto. Wi. Ok. Ou pral eseye fann gato a. Epi pou mete l nan yon asyèt ki nan men w, men asyèt la. Men se yon asyèt, se yon asyèt, se yon asyèt. Ok. Pou mete, epi w ap fann gato a, pou manje gato a, epi imedyatman ou fè eprèv sa a, m ba w garanti w ap soti la a avèk 500 dola ameriken. W ap fann gato a, men w p ap kraze gato a. W ap fann li, epi w ap mete l nan asyèt la pou manje. Ann ale. M ap fann gato a. Wè, men gato a devan w la. Men ni, men ni. W ap kenbe men m oubyen mwen pou Non, men, non, non, ah, ok, men, waw, bil, Ok. Ann avanse, desann men w, w ap jwenn li, w ap jwenn li, vire, vire, non la, kouto a pa bon. Ok, vire, men gato a devan w, ban m mete men w byen, epi kounye a la, w ap fann li pou w ka mete nan asyèt la, epi pou w goute, pou w manje. Ok? Si w rive manje tout gato a, tout gato ke w pran an, tout gato ke w pran an, w ap manje, w ap fè 500 dola ameriken. Ok? Pou m pran l? Pou m pran gato a kounye a? Wi, men ou fann li deja kounye a, se pran l. Pou mete nan asyèt lan, pou manje l. Ou konprann? Donk, depi w ka rive manje l sèlman, epi kounye a la. Depi m ka rive manje kisa? Gato a. Ou fè 500 dola ameriken. Pou m manje gato sa? Wè. Li pa gen anyen ladan, se yon gato nòmal menm jan avèk tout gato. Eseye. Manje l a men m? Wi, manje l a men w. Vas-y. Men sa pa gato! Non, men se yon gato li ye. Se yon gato li ye. Ann ale, manje l. Sa k pase? Kout ji granmoun, mwen se sèchèt la! Oh, granmoun! Ki sa k pase? Ki sa k pase? Non, men se ou menm ki gate bagay la. Ou fè twòp, fè yon bann ki... Oh, granmoun! Pandan mete plim nan sou mwen, ou konnen m di w, Non, men kisa, men sa ki nan tèt ou a, se pa sa ke li ye. Sa ki nan tèt ou a, se pa sa ke li ye. Ok, avèk zye w ki pa bande, eseye manje yon tranch gato avèk sa nou ba ou a, ou fè kòb la kanmenm. Manje yon tranch gato? Non, avèk, bon, fò nou mete sòs tomat la ladan l. Ou konprann? Manje tout. Enhen. E eseye, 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 ou mèt eseye. Ok? Ou gon pwoblèm. La, gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Ou gon pwoblèm. Ou pa sou fè 500 dola ameriken an. Donk, se sa ke li ye. Kiyès? Tout yon chat la, Rigolo. Ooh, Rigolo. Ou tande chat la? Wi. Jis manje gato a. Non, nou fini a bagay sa. Paske nou kòmanse lontan, se ou menm ki pa, se ou pa vle fini. Bon, gad jan w sal atè a, ou voye. Men se pa fòt mwen paske m te gentan di sa. Sa deja. On chat k ap rele la, Rigolo. Ki, on pè chat? Wi, piga n mete l sou mwen. Ki kote ou wè chat la la? L ap rele. Mwen toujou manje gato a. Non, ou pa, se yon kòb ou pèdi. Se yon kòb ou pèdi. Gen anpil atis ki vin la ki fè kòb. Men se yon kòb ou pèdi. M pa gen pwoblèm mèt pèdi l. Ou pa gen pwoblèm ou mèt pèdi l? Wi. Donk depi bagay la kole sou ou, se... Paske chat la la, l ap rele. L ap rele. Ou konnen.